Kijan m ap fè pou, kijan m ap pwoteje w? Mete l alèz. Prezan sa, prezan sa sa te pase. Li pa vle tande m. Se ke si nenpòt li an kòlè la menm al pale ansanm avè l, l ap trè reyaji. Men non li te an kòlè, li pa an kòlè ankò, depi w eseye pale avè l, l ap konprann ou. Anben oke, m p ap ka rete non, paske m pral fè bagay. Men yo bon, li ka pran yon ti karès. Eh eh, ankò? Ah! Konnen kot ti gason sa yo rive voye la? Ah! Konnen, konnen a kleren, wi, kleren kwin avè w. Bon, wè si m pa fout gason la, i fout mwen atè. Ba. Bon, mwen nan peyi sa, mwen, sa mwen bon moun isi. Ah! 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 Anmwey la. Genlè e pa kleren sot manje la. La fout yon kout pye pou m wè si mouri vre. Hey hey! Enben, se tout bon. Wè la, m pral kòmanse bat nou la. Hey! Jessica! Papa mwen, oh! Enben, se tout bon. Wè, jodi a, m ap pran tan nou toule de. Chak jou mwen m ap selebre. Lè m ale m pa regrete. Chita la pale mal pou mwen trete mal fè sa w vle m pa enkyete. Paske Bondye pi fò se li m gen kòm sipò fè sa w vle m pap ka defye m. Ki mele m, ki mele m, pa vle wè mwen. Ki mele m, ki mele m, w ap kritike mwen. Ki mele m, ki mele m, ou swete m tonbe. Ki mele m, ki mele m, ayayaya. Ki mele m ou pa vle wè m, w ap pale sou do m. M pa kyè paske w kite m, moun pa kriye pou moun ankò. Chak jou m nan krèy, chak jou m nan pòdi, chak jou m ap trip, chak jou m pran plezi m, chak jou m ap ay, chak jou m ap bay, chak jou m ap fly, chak jou m ap vibe. Di lavi gaspiye, ou menm ki kenbe paw la ke sa w fè ki pi serye. Di ou pa renmen m ou ta renmen wè vin detwi. Chak fwa w pale sou do m se lè sa m pi grandi. Oh shit, son pakèt ti ratata k ap pale. Kalme. Kalme, m pa la. Kalme. M ap tande. Mwen avèk Sandy, se de zanmi. M kwè w avè l se de bon zanmi, pa vre? Zanmi mwen avè l la pa plis ke pa w la. Chè mwen avè l ap pale, m fè w konnen sa klè. Men poukisa w fè tout estera sa, tout bagay sa yo? Tande m pou m pale avan, mande m sa k gen avan. Eseye konprann mwen. Wi, Jessica. Sa Fredo di la, ke li verite. Mwen menm ansanm avèk Fredo, nou pa nan okenn bagay mennaj, nou jis zanmi. Se, men, pou m pa zanmi ansanm avè l, se nou l ap pwoteje, se pou nou l ye. Zanmi? Jan m wè nou la, zanmi? E poutan, nou pa gen anyen. Fè m di w, m pale avè w. Konprann mwen e tande m byen. Ou konnen Maygold, pa vre? M konnen Maygold. Mwen kwè ke Maygold vle fè nou mal. Ki Maygold sa? M konnen m te tiye misye ak yon kout bwa. Maygold? Wi. Kilè sa m kwè sa Maygold ap manke m dega wi. Oh! Bon m ba misye yon kout bwa m wè l tonbe atè a depi lwen. Maygold pa te mouri. Bon, olye pou l ta mouri, li plis ap takinen m. Ap takinen? Li plis dèyè m. Oh! Ebyen se rezon sa ki fè m jis nan yon relasyon pou m jis ka pwoteje l. Apre sa e pa pou di se nan yon bagay mennaj li ye non se pa sa. Nan lavi a ou sipoze gen yon zanmi. Pa kont li te ka sè m, m vle pwoteje l, m vle pwoteje w tou. Menm jan m pa vle wè mal pou ou, èske m ka vle wè mal pou li tou? Non, m pa gen dwa sa. Ou pa konn sa k ap pase, ou sèlman li pa touche w, ou kanpe sou dyèl, pale avè m pito. E bon moun m ye, bon moun ou ye. Ap fè pil eskandal nan lari, pa vle di pou moun yo ap wè m ant mwen avè w, nou te konn mache ansanm, bèl zoublad ansanm, men wè se ou menm ki pral vin nan diskisyon avè m, poukisa pou yon gason? Kòman ou t ap pran sa? Hein? Ok Jessica. Kòman ou t ap santi w? Mwen pa vle pou sa repwodui ankò. Pwomèt mwen w pa fè sa ankò. Pa bezwen nan reflechi, dayè m deja di w deja, m ba w verite. Nou ka pwomèt mwen sa. Enben, dakò. Eskize m pou tout sa k pase la. M te jis panse nou te ansanm. Eskize m. Ok, menm jan m sot ba l yon ti akolad, se jis ou ka fè eseye fè sa pou mwen, silvouplè. Akolad? Nèg sa yo, pitit sa, se pa konbyen yo gaye yo la a. M pa konn bagay sa papa se konsa. Woy Jezi. Woy sa m fè m ap kriye. Woy. M pa ka sipòte ankò non. Woy. Se pa? Woy. Sa gen se pa sa k pase? Bèl ap toujou fè w mal toujou? Wi. Yo, nou pa ta sipoze ba w respè non, paske w toujou fon kaka ti dam nan, m vrèman pa renmen tande papa. Yo mafya, kon nou pa konnen. Kon nou pa konnen de wòl sa misye te fè la menm mafya. Ban m di w yon bagay. Wè m te di nou m ap vini. Yo mwen apresye manzè mafya. Ou konnen m p ap fè zewo. Yo, sa m te di m ta fè a, m tou fè l monchè. Wè si m te mache ak telefòn nan m ta tou ba w videyo. Menm videyo m fè pou nou wi G. Pase telefòn nan m ti chache m kite m mete nan chaj pou Yo, m ba w respè a. Yo, fò n mete a misye. Fò n mete a o. Fò n mete a o pou djòlè. Yo, e pa djòlè, yo mafya. Verite m ba w. On grenn ou kwè. Menm chat di on grenn. Wè. Ah, grenn oubyen ou pa kwè. Eh, ou pa kwè? Enben wè lè m vin ak telefòn m chaje. Ti fanm nan pi pa lan vann Mesye, mesye, m pa fè sa pa. Sa k pase? Epi ou poko janm di m kòman ou fè pran kou dè kou a? Pandan m ap mache, pandan m ap mache konsa, epi m santi yo ban m kout bwa dèyè tèt men m pa wè kiyès. Men fò di m wè twoub, fò di m wè se my God. My God! Ou serye? Wi, fò di m wè se my God. Sa w fè w ap peye. E a my God kite zanmi w, se li w t ap peye fè moun mal. Antouka w pa kanpe pou wè pou wè Ibra menm menm kòman. Oswa w mèt kouche toujou. Wi. Oh Loudmy. Kòman w ye? Byen. E kòman se ka ye? M aprann ke se ka pran yon kou. Eyo Za! Yo what up Pecky? Ice Studio. M ka di sa pa ka fòt nou, m ka di se fòt lavi. M ka di se twòp pwoblèm ke n andire, kon resipyan pran fòm li. Nou pa ka leve pou n pa bwè, pou n pa pase lafimen nou. Pou depans nou konnen k fèt pou n moun demen, gade sa pe an itil nou. M santi m alèz, se lè m ak zanman m. M santi m nan po m, lè m wè m ak klikan m. M ka di wi se fot peyan m. Si w wè m faye se lavi k pran m. Se sèl sa lavi te ka ban m. Yo nan ki peyi w soti menm? Yo lè menm si. Ou son menm byen. Wi. Afè misye sot konsa. Yo m pa pran respè nan misye non. Yo, misye yon ti vòlè ye, sonje lè m te sot Dubai an. Misye bare m papa, si m pa kouri misye, misye tchwe m. E m sa k mal ankò, li pa konnen kilè li te gen kèk vye kout bagay. Sa misye menm mafya. Yo mafya pa yo pa pale sa yo, sa w bezwen m chache nan la. Mesye, nou pa tande pale mwen. Kisa k te ou a frè m? Pa gen youn nan nèg sa yo ki ka di w. An pale yo, kisa k te ou a frè m? Oh my God, ki lòt? Kisa k te mwen an? Yo, genlè pa konn kiyès ki nou an non nèg. Di sa k te ou ap pale an. Mesye, si bagay la sou nou mesye. Tap gentan fann tèt a nou tout la la. Ban m di w bagay. Wè nou menm, wè, gad, nou t ap souke ou, nou pa pran bal. Pa gen nèg ki pran bal pa bò isi. Ah bon. Ou pa pran bal, m pa pran bal. Souple nou ka bo apè si la. Bon, fon ti eseye. Sa va fin eseye. Fon ti eseye, pase ou mèt fè sa, sa p ap ka fè m pè. Che mesye. E mesye, ban m ti sa soti. Ban m ti sa soti. Poko pa fò mete ti li vòlè, li vòlè. Ann tande misye, ann tande misye. Yo, sa k pase? Di m sa. Ban m fon ti pale mesye. Men kijan fè pran kou a? Chita. Kòman m, se ka se talè a la misye t ap esplike m kòman li fè pran kou a. M tande w se pandan l ap mache, i tan, i pran kout bwa dèyè kou, o i wè twoub, kan i vire se my God. Mwen, m pa konnen si se vre, si se pa vre. Mwen m di sa i fè l ap peye. Mezanmi. I te nan mal, se mal l ap pran. Kè m byen fè mal pou li vre, men i te fè nou sibi akoz ak my God ey la. Se nòmal pou my God kounye a kont li. E pa li ki te zanmi ey. M fè manje, li pa manje. M fè te, li pa bwè. Doktè bay medikaman, li pa bwè. Anben depi w wè sa li pa renmen vi ey. M tande w la, o la wè mouri. Pou mouri, mouri, w do mete w ak my God. Oh, Dayou. Oh, sa m di pou Ou serye? Kòman m pa serye a? Men se pou se ka soufri. M pa aksepte pou li mouri non, apre sa pou li vin temwanye. Sa se nou. I fè yo kidnape m, i fè yo bat mwen, i ban m kalòt. I fèk kòmanse wè. E mal li t ap fè? M te kite my God. Antouka timoun, dans le passé. Bliye tout bèy sa yo. Kounye a e pa sa ki esansyèl kounye a. Mesye, m pa vin la pou m fè tout pale sa bagay. Dayè, nou ka tande pale de my God. Ay, se Ti vòlè, monchè. Ti vòlè. E sa w di? An pa di m, di m pou ki rezon w vin la menm. Talè, talè. Nasyonalite la, misye se vòlè. Nou pa konn anyen de yo non frè m. Nou pa fime a moun non frè m. Ok, tout moun sa yo k ap fime bèt yo ye. Voilà, se klan an nou, ay baz an nou frè m. Nou pa konn anyen de yo. Yo n ap poze. Yo pou ki rezon w vin la menm? Gen bagay yo gen pou di nou? Nou ap pale ap koute. Nasyonalite yo ti vòlè. Tande, mesye, dayè m kwè a vle di m nan gang e m kwè nou se vòlè. M fè pati de bèy sa. Ok, m vòlè tou. Rapid vit. Se pa sa vle di m konnen nou kapab ki fè m vin nan baz la yo sa. Paske si m konnen nou pa t kapab, m pa t ap janm vin pèdi. Enben pale avè nou di sa w vle. Gen anpe ti medam ke m ta anvi mete atè. Pase, wè misyon m sou tè sa, se mete medam sa yo atè.